Jodi a mwen pote pou ou yon metye si ke w aprann li isit Brezil, ou kapab fè de 1800 a 2900 riyal sou li. Jan ke m te pwomèt ou nan dènye videyo m te fè a, kote m t ap pale ke 3 fason ou kapab fè pou gen lisans isit Brezil. Si ke w potko gade videyo a, w ap wè l ap pase anlè a, al gade si se sou YouTube la w ye. Ebyen jodi a sa m te pwomèt ou an m pote l pou nou, ki se metye, si w aprann li isit Brezil ou kapab fè 1800 a 2900 riyal sou li. Si ke ou poko abòne a kanal la, m ap sèlman envite w abòne a kanal la, m ap mande pou w like videyo a, paske lè w like videyo a sa montre m ke w renmen travay m ap fè a. Kite yon kòmantè osi, epi pataje l aprè, ok. Mèsi anpil. Então GF, bora pro vídeo. Partiu! Bonjou, bonswa tout moun, m ap swete nou byenveni sou kanal YouTube mwen ki se Chila Antoine e sou paj Facebook mwen ki se Chila Antoine nan Social e Comercial. M ap di nou mèsi paske nou like videyo a, mèsi paske nou abòne a kanal la, paske lè nou abòne a kanal la, nou p ap pèdi sa m ap poste yo paske yo vrèman enpòtan e sa ap ede kanal la grandi osi. M ap di nou mèsi tou paske nou pral pataje videyo a. Anpil moun pafwa yo konn bezwen aprann yon kou teknik, men sa vle di ke yo pa konnen kisa yo ta aprann ki kapab fè yo fè lajan isit Brezil. Men mwen menm ki gen yon bon ti tan nan tè a e m gen anpil eksperyans nan sa yo, sa vle di jodi a mwen pote pou ou yon metye ki vrèman senp, ok. Si ke w aprann li w p ap peye anpil kòb pou aprann li, si w aprann li w ap fè kòb mwen te di w nan kòmansman videyo a. Alò, ki metye l ye? Nou pral wè l ap pase nan ekran la ki se Operador de Empilhadeira. Kou sa a, si ke w aprann li, jan m di nou an mezanmi, ou ka fè de 1800 a 2900 riyal sou li. Se yon bagay ki vrèman senp, sèlman w ap chita, fè jounen chita sou yon ti bagay w ap kondwi, epi w ap fè kòb sa. Sa vle di ke anpil jèn vin isit Brezil, yo pa konnen kisa yo te ka aprann, yon kou teknik yo te ka aprann vre, ki kapab fè yo fè lajan. Aprè jounen jodi a, mwen menm ki konnen sa yo deja, mwen vin avè l pou ke m kapab ede nou, paske m konnen yo vrèman enpòtan. Nan empresa kote m ap travay la, operador de empilhadeira la, yo touche 2200 reais. M swete ke nou aprann yon bagay. Aprann yon bagay paske lè ke ou rete san okenn metye, ou pa konn, ou pa gen anyen nan men w, e se kòmsi pa gen avni vre. Sa vle di depi se jèn ou ye, ou vin isit Brezil, ou aprann yon bagay. Sa fè mwen pote sa pou jodi a, ou ka toujou kenbe sa nan men w. Si w pa gen anyen nan men w ditou ditou, kenbe sa nan men w paske l ap vrèman enpòtan. L ap bon pou ou alavni. Sèke si w aprann li, w ap ka fè kòb mwen te di w la. Se pa yon blag li ye e se reyalite. Si ke w twouve videyo sa enpòtan, m ap mande pou w pataje l. Pataje l avèk yon jèn parèy ou, pataje l avèk yon zanmi w, nenpòt moun li ta ye a, pataje l avèk li. Menm si w p ap viv Brezil osi, pataje avèk yon moun k ap viv Brezil, paske l ap ede l anpil, anpil, anpil. Paske sa m vle, m ta vle wè ke tout jèn ayisyen isit Brezil ap viv alèz, ok. E sa k fè ke mwen pote sa pou nou. M gen anpil bagay m pote pou nou toujou, ki vrèman enpòtan. M ap sèlman di nou al aprann kou sa, mezanmi. Si ke nou gen dout, nou ta bezwen èd, nou pa bezwen, nou pa ezite kontakte m, nou ka toujou ekri m sou WhatsApp mwen ki nan nimewo sa n ap wè k ap pase nan ekran. Nou mèt ekri m, mwen la pou m ede nou tout nèt. Ok, m pa sèlman fè videyo m mete sou kanal la, men m disponibilize m tou pou ke m ede tout jèn ki ta vle gen plis enfòmasyon. Moun ki ta vle etidye isit Brezil, mwen gen videyo m ap fè pou sa osi. E m gen lòt videyo ankò m pral fè ki vrèman enpòtan. Pa bliye abòne avèk kanal sa paske m ap ede w anpil, anpil, anpil. E like videyo yo, pataje avèk zanmi w, fanmi w. Paske y ap vrèman enpòtan, y ap ede nou anpil, anpil. Al aprann kou sa epi al fè kòb, sa w panse? Aprè kèlke jou, kèlke mwa w a di m men konbyen kòb w ap fè nan kou sa ki se Operador de Empilhadeira. Ok. Jan ke m sot di nou an, pa ezite aprann kou sa, pa ezite aprann li. Kenbe yon bagay nan men w, ok zanmi pa m. Kenbe yon bagay nan men w paske l ap ede w alavni. Bon, m ap sèlman di nou mèsi paske nou t ap gade videyo sa, mèsi paske nou like li, mèsi paske nou abòne a kanal la, mèsi paske nou pral pataje videyo a. E m te fè yon videyo m t ap pale kòman ke w kapab vin yon chofè Uber e kòman ke w kapab fè de 5000 a 7000 reais e kòm yon chofè Uber. Gen anpil moun ki pa t kwè, men se vre, nou kapab fè rechèch sou li. E si ke nou vle, nou ka toujou kontakte m, m ap ban nou plis enfòmasyon sou sa. E m t ap pale tou de lisans, kòman ke w kapab vin gen lisans isi, 3 fason ou kapab gen lisans isit Brezil. Si w potko gad videyo sa yo, m ap di w al gade yo. W ap wè y ap pase anlè a la, ok. Si pa gentan pase deja, w ap wè y ap pase anlè a si se sou YouTube la w ye, ok. M ap envite nou al gade yo. Li sèlman rete pou m di nou mèsi bokou paske nou abòne, nou like, nou pral pataje videyo a epi n ap envite zanmi nou abòne avèk kanal YouTube la. Si w poko antre nan gwoup WhatsApp mwen an ki se pou kou pou aprann pale pòtigè a, ou ka toujou antre sou li oubyen kite yon kòmantè, m ap pran nimewo a m mete w nan sou gwoup WhatsApp la. E osi si ke w poko like paj Facebook la, ou ka toujou al like li pou ke w kapab gade kou pòtigè yo online. M ap just swete nou byenveni, byenveni paske m la pou m ede nou tout nèt. E m disponibilize m pou m ede tout jèn ayisyen ki isit Brezil e sa ki gen pou vin isit Brezil osi. Donk m ap mande pou nou pataje videyo yo, like paj Facebook la. E kounya la m pral fè, bagay yo pral amelyore kounya la m pral fè live yo ni sou YouTube ni sou Facebook. An menm tan, live la ap sou YouTube la epi l ap sou paj Facebook la osi. Pral gen tèt chaje. Sa w panse JF? Bon bagay. Bon bagay, ok. E lòt semèn nan la pral gen tèt chaje nèt, tèt chaje nèt, ok. Live yo ap ni sou YouTube, ni sou paj Facebook la. Si w vle gade sou YouTube la, ou ka gade sou YouTube la. Si w vle. vle gade sou Facebook la, w ap ka gade sou Facebook la. Kote w vle ou ka mete w alèz. Paske pwodiksyon an la, m gen JF la, nou konnen deja ke se bèl imaj, bèl pic, photoshoot, epi bon videyo, bèl montaj, nenpòt kote w ye nan mond lan, ok. M ap di nou mèsi anpil, m swete nou byenveni. Mwen renmen nou anpil. Eu amo vocês, ok? E só falta eu dizer pra vocês tchau, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. One love, é nóis, galera.